Manman, kòman fè lè m ap pipi li fè tchuit, epi ou menm lè w ap pipi li fè tchwè? Ebyen pitit mwen, se papa w wi ki fè sa pou mwen, avèk yon trè gran zouti ke Bondye ba li. O, e vre manman? Papa! Sabrina, ma belle petite fille chérie, kisa w genyen menm? Pèp ayisyen nou pral kriye. Silvouplè vini avèk zouti w la pou w ka fè m pipi swa menm jan ak manman m. Retounen nan kò pou tande. Silvouplè vini avèk zouti w la pou w ka fè m pipi swa menm jan ak manman m. Sa nèg gen isi? Non pitit mwen, tann lè w gran, epi mennaj ou ap fè travay sa pou ou, paske zouti papa w la, se pou mwen li ye sèlman. Mezanmi manman kite papa m fè sa pou mwen non silvouplè, lè m ap pipi m fòse anpil wi. Oh, gad lavi. Gen dèfwa e menm met ti bouton an epi m woule l, lè konsa pipi a soti vit manman. Non pitit mwen, zouti papa w la pa fonksyone ankò non. Manman, zouti papa m nan, e pa bagay byen long m konn wè l ap pase chanpou ladan l lan? Kijan? Zouti papa m nan, e pa bagay byen long m konn wè l ap pase chanpou ladan l lan? Woy! E li menm wi pitit mwen. An, e sa k fè m wè chanpou pa ka fè 2 semèn isi a? Sa vle di depi m pa la, papa w li menm li pa ka kenbe kè? Manman ou rizèz, ou di zouti papa m nan pa fonksyone. Bon yèswa m te wè l foure l nan bouch ou. Men kote lameri? Kote?